Zanmi kanal Diaspora TV yo, ankò yon fwa, byenvini sou chanèl pa w la. E pa bliye premye prensip lan se abòne epi pataje pou travay nou yo ka rive pi lwen, pou n kapab wè bote Ayiti, pou n ka wè bèl bagay ki gen an Ayiti, bèl jaden, bèl plaj, bèl rivyè, e tout sa ki kapab atire moun pou kapab gen lòt pawòl ki pale sou Ayiti, pa sèlman move bagay yo sèlman ki pale de Ayiti. La a nou vin prezante yon bagay espesyal. Nan pakou nou, nou tonbe nan vil Jakmèl. E la a, n ap pale w la, nou pral pale w de rivyè kote n ap pale w la, se de rivyè nou pral pale w ki gen nan vil Jakmèl. Vil Jakmèl se youn nan vil ki souvan ou tande gwo katastwòf pase lè siklòn akoz Jakmèl gen 3 rivyè ki fè yon sèl ki travèse vil Jakmèl pou al tonbe nan bouche nan lanmè a la. Donk la nou twouve nou se kote rivyè Lagwoslin rankontre avèk gran rivyè larivyè Goch ki fè yon sèl pou yo desann nan vil Jakmèl. Kote nou ye la, se la Lagwoslin rankontre avèk lòt 2 rivyè yo, ki gentan rankontre yo pi wo, 2 rankontre anlè la, epi la vin fè avèk twazyèm rivyè la. La, sa se rivyè Lagwoslin. Sa se pon pou rantre, youn nan pon pou rantre nan vil Jakmèl ki la. E sa se pon sa pase rivyè Lagwoslin. Lagwoslin ki sòti trè, trè wo nan vil, nan depatman Sidès la pou vin nan vil Jakmèl. Donk se yon rivyè ki sòti trè lwen. Menm jan tou larivyè Goch, gran rivyè tou sòti trè lwen. Donk nou twouve n nan rivyè an la, mezanmi se yon bèl dlo. Menm dlo sa nou wè l gen ti pwason, gen pwason dlo dous nan rivyè sa. E nou raple nou dèzane de sela te konn vin nan vakans Jakmèl, la se kote w konn vin ou vin peche kòm timoun pou ap fè ti dezòd ou la nan rivyè sa. Donk se yon dlo, nan yon bèl dlo mezanmi, nan vakans konsa la, ta jwenn bèl rivyè sa pou w plonje ladan l pou w benyen, se t ap vrèman ekstraòdinè. Malgre ke dlo an se pa nan tout nivo ke l konn ye li la, men se vrèman enteresan. Donk se yon bèl dlo e fò m di w sa, ou wè dlo a, li cho. Konparativman avèk rivyè Kanperen, nou te ye dènyèman Lapriz, e nou te wè ke dlo a te glase la, dlo sa li vrèman cho nan moman la pandan n ap pale la. E si n fè yon kout je nou wè bò rivyè an la, gen bèl jaden bannann ki twouve bò dlo an la, gen anpil bèl jaden ki toujou genyen nan galèt bò rivyè sa a Jakmèl. Donk, se yon bagay ki vrèman enteresan, n ap envite w menm. Si w ap fè yon pase Jakmèl, pa bliye vin fè yon plonje nan larivyè paske bèl dlo sa nou pa ka kite l la pral tonbe nan lanmè. Tout dlo sa pral tonbe nan lanmè. Donk sa vle di se dè milyon de lit dlo chak jou k ap gaspiye la k pral tonbe nan lanmè. E imajine w, gen anpil jaden, gen anpil kote ki bezwen dlo pou yo ta wouze. Donk pa neglije, ou menm k ap vin fè touris nan Jakmèl, ou ka anvi benyen nan rivyè, anben sa se youn nan rivyè n ka refere w pou pase fè yon ti benyen, pase la a li menm, se yon dlo k rete k pral lage nan lanmè, e kèk moun lave machin ladann la, n kapab wè pi ba la, e kèk moun pwofite fè jaden bò galèt la la. Donk nou menm n ap pase la, nou deside pou nou fè yon vin tranpe ladann paske nou sonje sa n te konn fè lontan lè n te timoun, lè nou vin nan vakans Jakmèl. Donk kontinye branche sou chanèl la, pa bliye abòne, pataje pou plis moun kapab wè kontni sa yo paske nou dekrete lapèmanans pandan peryòd estival lan la, tout fèt chanpèt ki pral gen la, tout vil nan peyi an la, nou pral pèmèt ou wè sa k ap pase, tout sa k pozitif nan vil sa yo, ou menm pou kapab ouvri je w pou konprann Ayiti pi byen, pou sa ki ap di w ki mal yo sèlman de Ayiti an, pou kòmanse jwenn bagay pozitif, pou kapab fè sa k pozitif yo moute sou sa k negatif yo. Pa kite yo fè nou rayi Ayiti, pa kite yo fè nou panse ke Ayiti se fini. Non, Ayiti se pa sèlman fatra, gang, lamizè, men Ayiti se bèl rivyè, bèl plaj, bèl bagay tou. Donk, n ap pote tout bèl bagay yo pou ou. Moun k ap pote sa negatif yo, lè sa, lè gen plis moun k ap pote sa k pozitif yo, n ap kouvri yo e n ap pote laviktwa sou yo. Ayiti se pou mwen, se pou ou, se pou nou tout. An nou met men ansanm pou nou sove Ayiti. Mèsi anpil tout moun. Kontinye abòne, pataje tout kontni nou yo.